poze non. Bon, ok. Beline vin ajenou nan pye m. Beline vin ajenou nan pye m. Sa fè de moun ki vin ajenou nan pye w. Beline vin ajenou nan pye m. De tout fason, sa pral nan videyo a. Ok, fò. Foto, videyo. Tout tan n ap pale de sa. Nou menm bay aplikasyon ke w ka bezwen pou ka travay foto sou telefòn, nou bay aplikasyon pou fè videyo sou telefòn, nou bay de materyèl basic ke ou ka bezwen pou w kòmanse fè foto avèk videyo, swa sou telefòn, swa sou kamera. Men, èske w konnen ke se pa sa sèlman ke w ap bezwen? Non. Ou mèt kwè m, se pa sa sèlman w ap bezwen. E mwen menm tou lontan, m te panse ke m pa t bezwen sa m pral di w yo la. So, rete la, jodi a nou pral pale de 5 bagay ke w ap bezwen antanke yon fotograf pwofesyonèl oubyen yon fotograf amatè ki pou fè w rantre nan biznis foto a. Premye bagay w ap bezwen, on email nòmal. Lè m pale de email nòmal, on email ki gen rapò a domèn ou an, ki gen rapò a biznis ou an. Imajine w ke ou gen on biznis fotografi ki rele, pran pa egzanp, Canon Photographie, epi lè on moun mande w email ou, kisa w bay? Ou bay ti email ou te konn ap kreye Gmail ou lontan, ou bay ti email w ap antre sou tout bagay game, m pa konnen, Anthony game sesi sela, tèl bagay design, non. Gen on email pou tout bagay, tout lòt bagay, tout lòt vye tenten ke w bezwen yo guys. Kwè sa m di w la, gen on email pwofesyonèl. Si se Nikon ou rele oubyen yon bagay wa rele Nikon Photographie, fè on email ki gen rapò a Nikon Photographie. Dezyèm bagay, on logo ki lizib. So, guys, ann admèt sa. Bon, ann ale pi senp. Gade tout konpani ki egziste nan mond lan. Tout gwo konpani, ke se Apple, ke se Canon, ke se Verizon, ke se Godox, m pa konnen. Gade tout konpani ki gen nan mond lan. Logo yo ekstrèmeman lizib. Ou pa oblije gon logo, m pa konnen, ki te gen on lens ladan l, apre sa ki gon ekran, ou konprann, ki gen, yo! Ann ale senp. Paske kliyan an li menm, li bezwen pou ale senp. Paske fòk kliyan an, kou l parèt on kote, pou l ka annik voye zye l gade, pou l wè kote logo la ye, pou l ka idantifye w byen rapidman. Twazyèm bagay ke w bezwen, on invoice pro forma, oubyen on liste de prix, pou m ta byen di w. M sonje ke anpil fwa sa te konn rive m lontan, on moun konn ekri m, Anthony, kòman w ye? M bezwen fè on foto. Ki foto, e konbyen kòb? M konn on ti jan mare, m te konn gen pwoblèm pou m ka di moun nan tèl pri, tèl, non. Yn fwa ke w gen lis foto w ke ou sipoze fè, ou p ap nan tout pwoblèm sa. Ou konnen ke birthday, tan pri. Nouvo ne, tèl pri. Maryaj, m pa konnen, on pri. Foto, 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 nenpòt foto ke l ka ye a, nenpòt tip de foto l ye a la, mete l on pri kareman. Depi moun nan mande w li, w annik genyen l, w annik voye l ba li. Lè konsa w parèt bokou pi pwofesyonèl, olye w pral di moun nan, a, enben, se tèl bagay m ap fè, se dis, se dat, non. Ou gen foto indoor w ap fè, li gen on pri. Ou gen foto outdoor w ap fè, li on pri. Aprann jere bagay sa yo. Bagay sa yo ap itil ou anpil anpil. Fòk nou pa bliye voye salye Impact Hub Port-au-Prince. Se gras a Impact Hub Port-au-Prince ke nou la jodi a, nou gen tout bagay sa yo la, nou gen studio, nou gen, m pa konnen, Impact Hub Port-au-Prince, fòk mwen di nou, se yon espas coworking li ye. Li sitiye nan premyè aveni du Travail la, zòn Nicolas Copernic oubyen Collège La Martinière. Vini, pase, w ap jwenn tout sa w bezwen. Si w se yon moun ki kreyatif, si w se yon moun ki bezwen espas pou ka demare yon biwo, yo genyen l. E yo gen studio tou, swa pou fè videyo, swa pou fè podcast, swa pou fè foto tou. Fò n salye tou Bono. Bono se yon konpayi ki fè rad medikal ki baze Ozetazini. Ale sou sit yo a, bonouniforms.com, epi n ap wè tout sa n bezwen, sitou moun ki nan medsin yo. N ap salye tou Chococap. Chococap se yon chokola ki fèt Okap Ayisyen, men se yon chokola pou bwè li ye, se pa chokola pou manje li ye, se yon chokola pou bwè. Guys, se pa paske m konnen yo, men eseye l. N ap jwenn li nan prèske tout makèt. Li pa anpil, li pa chè, 100 goud sèlman, epi katriyèm bagay, on portfolio. Imajine w ke ou yon kote epi tou moun nan di w konsa ke, ah, m tande w se fotograf, ban m wè foto w. Epi sou kisa w ale, ou monte sou Instagram. Ok, sèt, Instagram son portfolio ki always la, w ap mete sou li. Men pa bliye ke Instagram ou gen lòt bagay dèfwa ou konn met sou li. Ou konn met ti foto pandan w t ap trip, ou konn met ti foto pandan w t ap pran plezi, ou konprann, ou konn met ti foto pandan w te nan lanmè, oubyen dèfwa tou ou konn menm met ti foto ou menm ansanm avèk mennaj ou. Non, li pa pwofesyonèl. Gen yon portfolio ki pi pwofesyonèl. Monte sou entènèt, ekri, m pa konnen, online portfolio. W ap jwenn anpil sit tankou wix.com e wordpress.com. W ap jwenn anpil lòt sit ki ka pèmèt ou kreye yon portfolio. Sa sipè enpòtan. Kreye yon portfolio paske imajine w ke yon moun aletranje ekri w, li di w, a m ta renmen gen foto w, oubyen m ta renmen mete w nan yon bagay, men moun yo mande foto yo. Ou pa pral pran grenn foto pral voye ba li pa WhatsApp, ou pa pral pran grenn foto pral voye ba li pa mail, non. W ap just pran link ou an, ou paste li, ou voye l ba li, epi tou l ap monte sou portfolio elektwonik ou, osi senp ke sa. Senkyèm, senkyèm, senkyèm e dènye bagay. Pou mwen, m panse ke se youn nan bagay ki pi enpòtan. Sa k fè m mete l an dènye sitou. Business card, carte de visite. Guys, ou pa ka di m ke ou nan domèn, ou se fotograf, oubyen ou se videograf, epi pou pa gon carte de business. Imajine w, ou rive yon kote, w ap fè foto, foto, foto. Bagay ke m di nou, tout fò m di nou, tout sa m ap pale yo la, yo baze sou eksperyans pa m ke m viv e m ke m vin konnen. Bagay sa, li vrèman annuiyan lè w pa gen business card. Imajine w ke yon kote w ap fè foto. Fè foto, fè foto, fè videyo. Yo, ou ka nèg ki pi bon anndan. Epi yon moun parèt, li di w, a monchè, mwen ap fè foto, e ban m business card ou, oubyen ban m kontak ou, pou n ka pale paske m gon kontra pou ou. M pa kwè ke w pral rale plim ou. Ou konprann? M pa kwè se lè sa ou pral gentan kouri dechire yon ti bout papye, e tch, tch. Non. Toujou gen yon dizèn, yon ventèn kat de vizit nan bous ou, nan pòch ou, nan valiz ou, oubyen nenpòt kote ke, nenpòt bagay ke w ka pote l la. Paske l ap enpòtan pou ou. Paske gon bagay nou pa janm konprann. Gon seri de moun ki trè tradisyonalis nan sans sa. Epi, gon lòt bagay, ban m eksplike nou. On kat de vizit bokou pi alèz. Moun nan ka kenbe l nan nenpòt kote. Moun nan ka pran l li sèvi pou l ka mete non paj liv. Moun nan ka pran l li mete l nan bous li. A nenpòt moman depi l voye zye l li wè l, l ap sonje w kanmenm. Olye ke se nimewo telefòn ou l annik jis pran konsa konsa. Li ka pa menm sonje non w. Men kat de vizit la, l ap genyen l tout tan, l ap genyen l nèt ale. So, se te mwen menm, m te ban nou 5 bagay jodi a ke w ap bezwen an plis de materyèl, an plis de... So, se te mwen menm, jodi a mwen ban nou 5 bagay ke w ap bezwen an plis de materyèl, an plis de aplikasyon ke w ap bezwen pou fè foto, fè videyo, ou bezwen 5 bagay sa yo m sot di w la la. So, se te mwen menm, Tony Touch, mwen ale. N ap wè lòt semèn.